Men momentum tir lan avèk difikilte ki gen sou gòl lan ki fè ke m plase pa Vinicius lan devan. Pa Almada a, Almada te gen beaucoup plus d'espace devan l. E nan pa Vinicius lan, se Vinicius ki kreye espas lan. Ok? E pa Almada, li te gen beaucoup plus d'espace. Men bote gòl Almada a, se soudènte frap la. Sa m rele soudènte an, misye choute san moun pa atann ke l ap choute. Se la ki fè bote gòl lan. Men, yon nèg ki fè yon gòl kaziman similè, men avèk tout difikilte ki nan pa Vinicius lan, mwen panse ke pa Vinicius lan beaucoup plus difficile à réaliser et beaucoup plus belle. E Larjantin genyen l'Uruguay 1 a 0. Viktwa sa fè ke, viktwa sa montre kisa? Montre ke Larjantin se yon ekip ki pare pou l jwe a yon wo nivo san Lionel Andrés Messi. Se trè trè enpòtan paske 2022, kisa pawòl la te ye? Se ke se yon ekip jèn ki mete fòs yo ansanm epi yo di y ap kite Messi mennen yo pou y al chanpyon di mond. Kounye a, mentnan lenkyetid, paske gen siksè a se youn, dire nan siksè a se yon lòt. Lajantin ki fin genyen an 2022, ki te rete sou yon Copa America an 2024, e padon, an 2021, an 2021. Lajantin montre ke an 2024, li kapab genyen san yon gwo Messi. Men, jwe avèk yon sipèsta nan tranp Messi nan efektif ou, menm si Messi p ap jwe a yon wo nivo, paske fòk nou aksepte ke lè w konpare Messi avèk Messi ankò, Messi fini. Sa a pa gen deba sou li. Se pa Messi 2012 lan, se pa Messi 2008 lan k la, se pa Messi 2015 lan k la. M pa kwè ankenn nèg pral fè deba sou sa. Men mentnan, gen Messi lan ekip ou, menm si l p ap jwe nan pli wo nivo l, se pa menm bagay ke lè w pa gen Messi nan ekip ou ditou. Paske Messi depi l sou teren an, yo toujou ap veye l. Sa kapab pwofitab a atak ekip Arjantin nan. Paske li menm, kontrèman a zòt, li elabore jwèt. Sètadi ke se yon moun ou sipoze toujou ap veye. Epi gon bagay li pral fè w pa t atann. Paske Messi gen nenpòt 30 segond sou tout moun k ap gade foutbòl. Men mentnan, jwe san Messi pa nan ekip lan, se yon lòt bagay. E Arjantin pwouve ke l kapab jwe nan pi wo nivo a san ke Messi pa nan ekip li. Paske li bat Uruguay avèk kisa? Li bat Uruguay an Uruguay. Li bat Uruguay pandan Uruguay pa gen ankenn jwè majè ki blese. Tout moun Uruguay te la. Li bat Uruguay pandan ke l kenbe ekilib li. E m panse se pi gwo fòs Lajantin. Lajantin se yon ekip, pandan l ap atake, menm si w pran balon an, men m pa sonje ki dènye fwa Lajantin pran yon gòl kontratak. Ou kapab bay Ajantin yon gòl dans la construction du jeu. Fò nou konprann sa m ap di an. Men kòmsi Ajantin atake w, ou pran balon, ou fè yon kontratak sou li, ou bay Ajantin gòl, m pa sonje kilè m wè yon bagay konsa fèt. Si m manti, mande Brezil, Brezil sou 4 match depi l pa bay Lajantin gòl. Brezil al nan Copa America, Ajantin al nan Copa America, li pran yon sèl gòl, gòl li pran se yon gòl òje. Ajantin Ekwatè. Sa vle di ke Lajantin sur le plan défensif, chema defansif Ajantin nan li bon. Li bon anpil, plan de jeu defansif ekip Ajantin nan se yon ekip ki trè solid e ekilibre. Men mentnan ou ka toujou plenyen paske gen anpil kou ki bay. Men kou ki bay yo, se le football sud-américain. Eliminatwa Koup di mond sitou nan zòn Amerik di Sid lan li pa janm dous. E kèlkeswa konfwontasyon an toujou gen pale anpil. Èske se paske se laten yo ye sa yo cho? E m gen enpresyon gon ògèy antre yo, youn pa vle lòt bat yo. Se yon bagay purman rejyonal e pou m pa di ki purman kontinantal. Sa vle di nan blòk sa a, youn pa vle lòt bat yo. Donk chak fwa youn ap jwe avèk lòt, se lagè kaziman. Nou sonje Ajantin, Irigwe, se konsa l toujou ye, match trè ache, avèk anpil fot, avèk posibleman 2 karton wouj. Donk match Ajantin, Irigwe ki sot pase a la, li pa dewoje a règ la. Mentnan m gon pwoblèm avèk le plan offensif de l'Argentine. J'estime que les arrières latéraux yo pa veritableman overlape. Donk sa vin fè ke e plan defansif ekip lan solid, men sur le plan offensif, sa laisse à désirer. Bon, èske se paske Messi pa t la? M estime ke yo manke jwenn Julian Alvarez dans des situations idéales. Donk Lajantin nan match Uruguay a te manke kreye okazyon. Yo gen 2 demi dèl ki trè ofansif. Yo lage koulwa nan men yo nèt. Se Giuliano, pardon, Giuliano Simeone a dwat epi Almada a goch. Epi nan ren teren an, yo sanse genyen 3 moun. Yo gen Rodrigo de Paul, yo gen Enzo Fernandez, epi yo te genyen ti nonm nan, yo te genyen Leandro Paredes. Anndan teren an, sa vin fè ke ekip la gon asiz defansiv solid ki gon enpak sou plan ofansif li. Se yon ekip ki manke kreye okazyon gòl. Antouka, sa m t ap gade devan Lurugwe a. Bon, se pa tout antrenè ki kapab mete yon ekip a 100 pou 100 ekilibre. Sètadi.